Salut, Ayisyen, kòman nou ye? Yon fwa ankò, se yon plezi, se yon plezi ke pou nou fè yon ti pale sou e aktyalite, ou konn anpil aktyalite k ap pase an Ayiti kounye la, se anpil aktyalite sou, e aktyalite yo anpil, ou konprann, sou, m te ka di w se kòmsi se do pa do, devan pa devan, dèyè pa dèyè, nou pa konnen. Bay yon ti jan agoch, adwat, ou konprann, so, jodi a nou p ap pale twòp paske nou bezwen ke pou nou wè sa m pa, sa se dènye, nou kapab gade prezidan an, Jovenel Moïse, kote se yon bagay ki tris anpil, konprann, paske an nou pale pou laverite, paske se pa yon kesyon de e patizanri, paske laverite se laverite, paske nou pa ka soti de laverite, konprann. E lè prezidan te la, anpil moun pa t ka fè balans lan, anpil moun pa t ka konprann, anpil moun te kite anpil moun manipile yo, paske yo pa te genyen bon antandman pou yo te konprann, paske yo toujou kouri dèyè yon pati moun, ok, nou toujou kouri dèyè yon pati moun, selon sa moun ap di, epi nou fè yon, konprann, yon boulvari, nou t ap gade nan, e, pa menm nan dezyèm ane prezidan, nou te wè ke kòman bagay yo te ye, bagay yo te malouk, se ta m ta vle di w, se kòm kribich nan lanmè Ayisyen soti, whatever, ou konprann, mwen m pa t konnen kote foul Ayisyen sa te ye, pou pati de yon sèl moun, men mwen menm alepòk m te blije fè yon ti pale nan Facebook, paske mwen te wè ke se yon fason ke e men pwòp Ayisyen ap kraze, detwi peyi an, paske nan mantalite kouri e voye vide, konprann, se pa lojik, paske li pa lojik ditou. Kote m ap pase e mwen genyen, anmwey, anmwey, paske nan dènye, konprann, foto sa ke m pral fè nou wè la, kote se dènye, konprann, e lè prezidan te ap pèdi lavi l, konprann, e sa fè ke nou kapab wè e sa ki make la, konprann, se dènye, konprann, dènye e foto l, konprann, an vi. Ebyen, chè frè e sè, pou nou gade kòman de mesye sa a ki kanpe devan prezidan an, youn pa dèyè l, egzakteman yo di se John Solay la ki te detwi lavi li avèk pwòp men l. Ok, ki dwa yon moun, ok, an nou sensè, ki dwa yon moun, ok, pou soti nan lòt peyi, pou vini, pou detwi yon prezidan nan yon fason konsa? E li enpòtan pou nou menm Ayisyen pou nou pran, pou nou antre nan reyalite bagay yo. Konprann reyalite bagay yo. Kote ou wè ke yo touye l. Se sa se dènye foto kote avan ke ou kapab wè figi l te anfle, nou kapab wè fwontèn li. Sa se dènye foto l nan chanm lakay li. Ok, nan chanm lakay li, m panse ke anpil nou menm petèt kapab jwenn e dènye foto sa ke mwen menm John Solage, w konprann, Solage, oubyen non li, whatever non l genyen an, ok, James, so pou nou kapab wè, men figi l la, men figi l la, ok, men figi li, ok, men figi, si nou gade byen n ap wè figi li kanpe devan prezidan, w konprann, pou yo voye yon ti nèg nwè menm jan avè w, yon ti nèg nwè menm jan avè w, bon, lajan, w konprann, lajan fè moun pèdi onètete yo. Kote n ap wè Ayisyen, anpil moun Ayisyen al detwi, se pa anpil lajan yo peye yo. Se pa yon fòtin, konprann? Se pa yon fòtin. E kòmsi lavi moun, se nan men yo ke l ye. Yo pa konnen Bondye se Bondye ki mèt lavi a. Se Bondye ki mete lavi an. Se Bondye ki bay chak lòm opòtinite de viv. Se Bondye ki mete souf lan narin chak de moun. Fò konprann? Sa vle di ke mwen vin wè ke li lè, li tan, ou konprann yo di sa, nouvèl sa fèt tonbe, sa fèt tonbe, dènye foto prezidan, dènye minit, ok, avan ke yo touye l. Avan ke yo touye l. Men, ou wè moun sa konn byen sa l ap fè paske yo konnen pou yo te fè foto l, ou konprann, fè foto li, ke n ap gade ankò, fè foto malere a, anvan ke yo detwi lavi l. Men prezidan ap pale anpil verite, e pa kesyon de patizanri, paske sa ke m ap pale, nòmalman, isi Ozetazini, nenpòt kote a, nenpòt peyi a, gen sa k rele kontinite. Konprann? Kote m ta vle di w, si yon prezidan kòmanse yon bagay ki dwat, yon bagay ki bon, li la, lòt moun k ap vini an, l ap fini l, l ap rale avè l, konprann? L ap kontinye lit la. Ayisyen, depi yon lòt prezidan tonbe, yon lòt monte, sa w tande a, e sa l te fè yo, tout sa l t ap fè, tout kraze. Dayè, la prèv è byen grann, kote w wè sa se bagay ki klè. Nou gade nou wè Ayiti kounye la, sa ki pase la, pandan ke Ariel Henry monte pouvwa a. Dènye se moun prezidan te mete hors de la chose, ke te t ap batay pou yon koz ki trè enpòtan, afen ke pou jèn yo, pou peyizan yo, alò t ap batay pou e tout seksyon nan peyi a. Alò byen gade, paske seksyon e pòv, rich, li t ap batay, paske si bagay la te soti bon, imajine w tout moun rich yo t ap fè plis lajan toujou, paske pòv la t ap gen opòtinite pou l travay, pòv la t ap gen opòtinite l ka e peye limyè a, pòv la t ap gen opòtinite pou l gon ti vi miyò, pou l gon lavi miyò, konprann? Men, pandan ke, avan ke yo panse pou yo fè sa, yo detwi lavi yon moun, m ta kapab di w lakay li. Èske nou Ayisyen kapab pran bagay sa yo pou nou tolere yo? Kote nou t ap gade, e m p ap janm bliye mwen m a de zòrèy mwen, mwen tande John Kato di, e fevriye p ap pran l, konprann, fevriye p ap pran l, konprann, yo p ap kite sa pase. E lòt André Michel la, sa se bagay an gran jan yo te di sa. Epi lè prezidan an mouri, yo fete. Ou konprann, yo fete. Yo fete. An nou konprann sa k ap pase la an Ayiti, chè frè e sè. An nou chache konprann. An nou gen imilite. An nou gen lasajès lakay nou pou nou konnen ki moun pou nou mache dèyè l, ki moun pou nou di, ok, moun sa a au péril de ma mort, ok, m p ap mache dèyè moun sa a. Ok, m p ap mache dèyè moun sa a. Paske fò moun nan ke w mache dèyè l la, dayè nou gon abitid vote kèlkanswa moun. Li lè ke pou nou panse, pou nou wè moun ke pou nou vote pou li a, moun ke pou nou pa vote pou yo. Gen de moun nou pa ka vote pou yo, paske imajine w, si moun nan pa gen anyen, li pa gen lajan, li pa gen byen nan peyi a, oubyen ke tout byen l se ayè, oubyen ke li pa gen, se yon pòv ke li ye, li pa gen anyen ditou. Sa w konnen moun sa vin fè sou pouvwa a, se sa, se pran l ap pran. Li pa gen anyen pou kont pa l, li pa gen anyen nan peyi a, li pa gen okenn enterè, li pa p defann enterè pèp. Dayè, li lè ke pou moun nan Site Solèy, moun ki nan geto, kote nou ye a, pou nou panse, paske sa fè ke Bondye ba nou yon tèt, ki genyen yon brenn ladan l, ki genyen, m ta ka di w, e pou nou kapab wè, pou nou kapab panse, pou nou kapab kalkile, e kijan ke pou nou aji, kiyès ke w pral vote. Èske w ka al vote nenpòt ki moun? Dèske moun nan parèt, ou kouri dèyè moun nan, e moun nan voye de ti grenn diri, n ap gade les choses bien grand en Afrique, kote nenpòt lè m videyo sa, m panse gen anpil moun ki dwa pa t wè l, kote m t ap gade nan Facebook, yon seri de moun ki kandida, pa de ou pral kandida, se lè sa y ap koumanse ti diri, ti yon seri de bagay pou pote bay moun, bay moun yo nan zòn yo, nan moun pòv yo. M gade moun an Afrik sa yo pran tout diri sa yo, yo ranmase yo, voye yo dèyè pikòp tchòk la ankò, yo pa pran l. Yo pa pran l. Fò nou gen dinite, mezanmi. Yo pa pran l paske tout lè yo te la, kòman fè yo pa t pot diri? Kòman fè yo pa te pote lwil? Kòman fè yo pa te pot farin? Kòman fè se lè ke yo pral poze kandida yo, yo konprann yo bezwen pèp la pou yo itilize yo, yo pote kèk ti bagay. Men pandan yo pote kèk ti bagay la, sa w wè e moun yo fè, yo ranmase yo, yo voye yo nan pick-up truck la, paske yo pa bezwen. E grangou yo pa te grangou, yo te grangou, men yo demoutre w pèsonalite li enpòtan, yo demoutre w, e se moun nwa yo ye menm jan avèk nou, nou Ayisyen. Yo demoutre yo gen pèsonalite, yo demoutre w ke yo pap vin tolere w pou ti bagay ba yo, pandan ke m ta vle di w, ou pral poze kandida, pandan ke m ta vle di w, ou gen yon enterè pèsonèl ou pral regle, pandan ke ou pral regle yon enterè pèsonèl, epi kounye a, w ap pote ti diri ba yo, w ap pote ti bagay. Men kòman yo detwi yon prezidan peyi nou, ou konprann? Anpil lòt yo mete ansanm, yo detwi yon prezidan ki te manke kèlke mwa pou l soti nan pouvwa. E tout sa l te vle di, tout sa l t ap fè s on leson. Mwen m te dakò l tou. Mwen te dakò ke pou prezidan fin fè tan li. Paske te sa l t ap fè a se yon aprann li t ap aprann Ayisyen pou Ayisyen aprann kite yon prezidan fè tan l. Ou konprann? Kite prezidan fè tan l. Kounye a anpil moun kè yo kase. Kounye a federal e ameriken ap pran ba yo an men. Nou pa konnen ki kote yo prale. Nou pa konn ki wout ke y ap fè avèk li. On sèl bagay, sa demontre yo kòmanse arete anpil moun. On konprann kote ke nou gen, prezidan gen 6 mwa depi ke l mouri, lajistis ayisyèn pa te ka fè anyen. Ebyen, chè frè e sè, e ayisyen, natif natal, ki gen lonbrik nou antere an Ayiti, e non sèlman menm lè lonbrik ou te antere yon lòt kote, dèske w gen san ayisyen nan ou, se pou nou leve kanpe, se pou nou e panse lè bòn choz, se pou nou gon vizyon pou peyi nou, se pou nou gon ògèy pou peyi nou, e pou nou sispann wè pèp la ap mache nan malsite, e pèp la mache kouwè m ta vle di w dezole, ou konprann, yo pa konn sa pou yo fè, yo leve maten, yo pa ka soti, yo pa ka fè yon pa, yo deja ap viv dan laperè. Chè frè, ayisyen, an nou pran konsyans fondamantal. An nou pa fè pati pri. Mwen menm m pa nan pati pri kèlkanswa moun nan, menm lè Sweet Micky t ap poze kandida m sonje ke m te isi, fason ke m tande l pale, mwen te panse l t ap fè yon bagay ki dwat, mwen te tande entèvyou li yo, mwen te tande enpe, m te kontan, m di bon, e pafwa Bondye konn pran yon bagay, yon moun, ou konprann, ou pa gade moun sou aparans, Bondye konn pran yon moun konsa, moun nan te nan yon kòn Bondye mete l, oubyen si se Bondye ki te mete l, li fè yon bagay ki dwat, men nòmalman tou ou wè ke nou pa konn ke lèzòm, nou pa te wè e tout twò bon bagay, kounye a n ap tande yon bann bagay negatif de li, nou pa konnen, paske mwen menm m pa nan politik, mwen pa konnen, men antoulèka li lè li tan antanke nou ayisyen pou nou panse, pou nou kalkile, mwen m te dakò menm lè l te met dola 50 an sou lajan, te kwake pou l te fè yon bagay, men lè m gade dola 50 an, e pa kounye a, e pa kounye a dola 50 sa, m pa wè anyen fèt ladan l, nou pa wè lekòl pou bi ke sa te fèt la, ou wè se nan dyaspora, whatever, kote moun nan ye gon dola 50. Imajine w dola 50 la, e kantite ayisyen ki nan toupatou k ap bay li. Kounye la, kote sa l fè a? Nan bouch, nan pèp, ki sa l fè? Nou pa wè, nou pa wè elèv yo al lekòl e san fri, nou pa wè, bon, gon bann bagay nou pa wè. So, an nou rete e vijilan, rete vijilan. Ayisyen, ke Bondye beni nou, ke Bondye sipòte nou, ke nou rete anba zèl Bondye e fè Bondye konfyans. Nan bagay sa yo, se tout a Bondye pou nou fè Bondye konfyans. À bon entendeur, salut et passez une bonne fin agréable journée, soirée. Bye bye. Subscribe, bay channel la le bwa, konprann, bay channel la le bwa, nou remèsye ou pou sipò ou dabò.